Fè lwa mechan. Poutèt yon ti bannann. Se bannann nan, vap, li tounen chen. Men se bon, men. Pyè bon, men se si m pa kouri la, m kaka wi, men. Kèt. Fò m ta chèche wè Fèlo, wi. Ouh. Ayayay. Men, gen nèg ki mechan sou latè beni, wi. Yon ti tenis, m pran avan. Bon, mezanmi, konbyen kòb m ka vann yon ti tenis? Konbyen grenn bannann nan te gen? Pa menm gen yon 10 grenn ladann non. Nèg la fè bannann nan tounen yon chen. Ouh. Malfektè p ap fini Ayiti, wi. Ouh. Fè lwa mechan, mesye. Mwen sa, mwen sa, mwen nèg. Mwen nèg Latibonit. Mwen nèg pa ka pa vle respekte afè m. M gen moun k ap vin mande m padon. Pou yo met ajenou nan pye m pou afè m. Mwen menm sa, pou m met afè m la pou nèg ap vin pran l. Hey, konnen yo pa konnen. Mwen nèg Latibonit. Pou y ap rele m Ton Fèlo. Ton Fèlo pou y ap rele m. Met ajenou kwè se timoun piti. Hein? Yo pran lakwa fè chemen ladan l. Sa se jan yo vle tout sa m mete l pèdi. Oh! Fèlo! Oh! Sa w gen la? Ah, monchè. Hein? Sa w gen bouke konsa? Non, m bezwen w. Pale m pou m kouri, wi. Non, monchè, ou pa bezwen kouri. Bon, e ou m bezwen pou kouri. Oh, m ap leve kouri. Non, kouri a. Talè ban m gade dèyè papa pou m wè si l p ap vini. Sa l ye la? Pou m wè si l p ap vini. Oh, sa l ye, sa w gen, esplike sa w gen. M pote w plent pou chen w lan. Ou gon chen nan lakou w la? Tout kote m fè chen an nan mouda m. Mwen menm, m gen chen nan lakou m? Ou pa gen chen nan lakou w? M pa gen chen nan lakou m non. Talè a m chita la, pandan m fè yon ti chita la, m wè chen an vin kouche bò kote m nan ankò a. Malfektè w te ye? Oh, apa w vin ap manke m dega la? Kòman m ap manke w dega? Pa fè m bagay konsa monchè. Kòman m manke w dega? M wè chen an, m rete konsa m wè chen an anba bra m. Aprè sa m chita m wè chen an bò kote m nan. M konnen. M met yon ti bannann devan lakou lakay mwen an. Ti bannann? M fè yon ti senp avè l. Mwen nèg Latibonit sa. M mete l la, si se li, m mete yon ti senp ladan l pou l tounen yon chen nan men nenpòt moun ki pran l nan. Moun ki pran l, aprè 3 jou moun nan ap mouri. Jan w di ha la, sa vle di e bon mouri w pale? Sèl sa m konnen moun nan ap mouri l pap janm tounen ankò. Kòman l pap janm tounen ankò a? Ton Fèlo. Ah, ou gentan mouri deja wi gason m. Kòman m gentan mouri a? Sa vle di lè w vire do w ale a la, sa vle di w ap cho wi. Ou gentan mouri deja. Kòman m mouri a? M te voye w al pran bannann. Oh. Kounye a kisa w ka fè pou mwen la Ton Fèlo monchè? Apa se sou alo ye w ap kite m mouri? Se yon sèl bagay la m ka fè pou ou. Talè pou m wè si chen an pap vini. Sa vle di chen an pap vini ankò la. Non, l pap vini pandan m ap pale avè w la, l pap vini. Yon sèl bagay la m ka fè pou ou. W ap ban m 18 mil dola pou w ka gen lavi ankò. 18 mil dola? 18 mil dola. Si w pa ka dakò, m ale wi. Ki 18 mil dola? 18 mil dola ameriken. Ah, ou mèt al manje m. Lanmò m ap koute 10 mil dola, ou mèt al manje m. M ap fout fè antèman, rès 8 mil dola pou fanmi m. Zafè w. Animal nan mal nèt. On konba ret on konba. Menm. Mwen e la m ap wè si l ap manje. M ta kite bèl papay sa. Sa k pi gwo a wi, sa k pi gwo a pou m pran. Non, sa. On dous, on cho. Si m pran sa, m ap boule. Si m kite sa, e sa pou m ta pran. Sa pa pran tan pou l mi. Sa pou m ta pran wi. Ok.